Sa se mwen menm avèk zanmi m yo ki te fè yon ti soti. Ah, m p ap di ti soti, te fè yon gran sòti dimanch dènye a. Se nou twa sèlman ki te ansanm la. Se mwen k ap fè ti mache, nou konprann. N ap met ti prestans, men yon sèl bagay, chak kot mwen pase, tout moun yo nèt pi wo pase m. Lè Bondye t ap separe wotè, mwen m pa konn kote m te ye, m pa konn sa m t ap fè mwen menm. Sa se mwen menm avèk zanmi m nan, m pa di kòman l rele, m konnen nou medam pou n pa chèche sou Facebook. Sa se mwen menm avèk Joelka, nou t ap fè ti mache. Eskize m pran pati sa yon ti jan twò long, men kanmenm, n ap enjoy. Epi tout mache n ap mache a la, l ap joure m. L ap di m li pa konprann kijan m mache, depi n ap mache nou toujou ap fè stil. Alò, mwen toujou ap fè stil. L ap di m sa, epi l nan telefòn. Mwen menm, m pa ka ret serye, timoun. Se ri m ap ri sèlman. Sa se, e nou t ap bwè ti krèm. Nou te gentan manje deja. M just pa t filme pati kote nou t ap manje a. Epi sa se ti foto n t ap fè, ou konprann. Sa se ti danse, vant nou plen, nou fin bwè krèm. Nou pral yon dezyèm kote. N ap nòmal pou m ap danse. Paske vant mwen plen, m santi m ap viv. Kòman malere fè viv, o Bondye? Gad jan m te gran nèg sèl dimanch lan chichi. La se nan mache nou ye, nou pral lòt kote nou te gen pou nou ale a. Paske nou te deside pran lari an. Nou te di lari sa, jodi an se pou nou li ye. Epi la, nou te gentan rive, nou te gentan ap bwè ti chanpay. Sa se foto avan nou te deplase premye kote a. La se byè k ap bwè. Epi sa, konprann, nou soti la, se ti videyo, konprann, ti filtè, n ap wè nan lòt. Ou konprann, menm ti nèg la jwenn avèk filtè pa l, cheri. Depi w konnen kote nou fè w jwenn filtè la. La pa gen filtè, la pa gen filtè, mezanmi, se prestans k ap bay, ti mache k ap fèt, ti souri k ap fèt, ap bloke lari an, konprann. Chè, yon bagay lò nwa, mesye. Gad jan yon koulè chita sou mwen. Paske m nwa wi, oh mon Dieu! Sa se ti filtè, sa se avan m te soti. Sa se avan m te soti, yo te pase chèche m. M t ap fè ti videyo, konprann. Sa se dezyèm lye a ankò. M ap manje ti bannann, ti ze. Epi sa se foto m t ap fè avan m te deplase pou nou. Kòman nou ye? Sa se lakay nou. Jan m di nou an mezanmi, n a rankontre nan yon lòt videyo. Bye! À la prochaine!